bon jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Si yon jou ta leve, ou wè lanati kont mwen. Ou wè tout sa k t avè m yo tout vire do ban mwen. Ou wè tout pwòp fanmi m, zanmi m pyès pa ret sou mwen. Di mwen kisa w t ap fè, èske w t ap toujou pou mwen? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la pou mwen? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? Èske w ap toujou la? Èske w ap toujou la pou mwen? Èske w ap toujou la nan pwoblèm mwen yo? Èske w ap toujou la nan soufrans mwen yo? E se nou menm ki te gen randevou avèk Alexander? Wi. Men, e pa moun sa m te wè nan foto a non. Bon, demwazèl sa se Suzy, kouzin Keisha. Keisha gen yon ti pwoblèm, ke li pa ka prezan, pou li akonpanye w. Ok, pa gen pwoblèm non. E m t ap renmen, m byen kontan la, paske nou jis rankontre, bagay sa yo konn fè ti pale. Men, m t ap renmen jis poze w kèk kesyon avan. Bon, mesye, pa gen pwoblèm. Pran pou nou reponn. Ok, men m t ap renmen konnen tankou ki jan de moun nou ye, ki jan nou fonksyone. Bon, mwen menm, mwen se mesye James. M pa twò enkoni, bon, si w ta gen entansyon chache konn kiyès mwen ye, m panse ke p ap gen pwoblèm pou w ta konn kiyès mwen ye, paske nou se yon fanmi ki trè elaji, e anplis, pou byen di w, rezon k koz ke se konsa nou chwazi fè rankont la, paske. Bon, mwen m se Gregory, e nan zòn nan la yo trè konnen m, paske m vrèman koni. Si toutfwa ou ta jis bezwen tankou kèk ti enfòmasyon de mwen, ou ka mande nenpòt moun sou katye a la, y ap ba w detay sou mwen. E jan w di l la, sa vrèman enpòtan paske nou jis fè rankont sa. Avanyè, pandan m ap pase, m rankontre a Victor. A ti vòlè? Pa fè m bagay sa, ti vòlè. Konbyen fwa m di w pa ti vòlè? Anben si se ti vòlè ti visye w ap di. Ou ka fè m vire la. Pa vire, fò m woule l adwat w ap tounen lanvè. Anben, m di w m pa renmen bagay. Pitit, m pral montre w kote m gen nimewo Victor. Men li. Ah bon, ou gentan gen nimewo tou? Ah, wè. M ap jwe nan, ou pa janm genyen non. Ah bon, w ap jwe nan plas ou? Non. Nan fè koken avè m lan. Pa koken non, men tout bagay byen pase la. Ou konnen, m konnen ou pa ka genyen. Ah! La dadach! Anpi non, sa menm pa antre non. A kisa? Bon, kote timoun p ap jwe. Pou timoun p ap jwe. Non, ou ka gen timoun. Bon. E pran pou mwen. Ba yo. Meni. Meni la. Rete kò, rete kò. Kisa m fè la? Pa mitan pou m bay la? Wi, bay mitan. Wi, wi. Talè w ta vle ou pa t ka fè sa. Ah non, m pa t vle, m pa t ka fè sa. Ekip yo cho. Men, èske m. Meni! Respekte. Ou fè m pèdi a. E ou k ap soti. E ou k ap soti, bon, ou pèdi, men ou pèdi. Meni. E de ye la. De ye. Kòman de e? E mwen m pa jwe. Lò tankou m pa konprann. Wè. Pitit, m tèlman pale a Victor avanyè. Bon, chèn ou te wè k nan kou m nan, bèl chèn nan. M ba li l. E anplis ankò, kas la w te wè papa m achte pou mwen avanyè a. Bèl kas blan an. Ou pa sonje l? Li menm, li mande m li, m ba li l. Ou pa fè m sezi. A si m te mande w, li pa t ap ban mwen. Oh, ou menm se ou menm? Bon, m di w, avan e papa w achte yon kas pou ou e ou gentan fè ti vòlè a kado l. Oh, e alò? Ok Victor, pandan n ap jwe la, m gon bagay pou m di w. Pale, pale. Ban m nouvèl Naomi menm. M te ba w vag nèt, nèt, nèt. L ale. Di m non. Jan m wè manzè te fache la. Lè manzè ale nèt wi. Monchè, Nawomi pa pi enpòtan pou mwen. Premyeman, si Nawomi te renmen m, sa Rayen te di a, li pa t ap kwè ladan l. Dezyèmman, se avèk Alexandra m ap fè vi m. Twazyèmman, m jwenn yon lòt ti gengeng. Li sot nan yon fanmi ki gen lajan menn. Anplis, ou sonje nou te jwenn yon kat de kredi. Epi, li fè m kado yon kas e li ban m yon chèn ki vann trè chè. M aprann li li, epi avèk fanm vi m nan. Wè mesye, lè gad vye jwèt nou an la, nou fè m grangou. E m pap janm moute. Pa pa grangou menm ou menm. Ah, nèg sa a, ou ap moute avè l. Ok, wi Victor. An palan de sa, di m non, kisa w fè pou Alexandra menm? Ou te di w prè pou w avè m la, di m. Monchè, Alexandra menm, se fanm vi m li ye, m pa kache di w. M pa janm pap manje, koute m sa. Ah! Victor! La nou pap janm gen bèl lè avè w non. Menm manje ou pa kite l manje. Victor, genlè w bliye m nan jwèt la vre. Sa e jwèt li ye tou wi. Nan ki manje nèg y ap jwe konsa la mesye? Pa yon timoun repoze. Nan ki manje n ap jwe konsa mesye? Ou andeyò la. Pou byen di w, m pa ka dekri santiman m pou Victor. Wè kote w wè m lan la, bò kote l m santi m ta chita la. Ebyen ou gen nimewo ti vòlè a, rele l pou l vin lakay ou. Kèt, konbyen fwa m di w pa trete m konsa? E sa pa enposib non. M ka fè l vin la. E kilè w ap mennen l nan kay la? Yon jou la, m gen pou m mennen l isi a kanmenm. Ou pa twò ta konn sa. Oh! Kisa papa m gen bezwen konnen an? Pou e mwen k ap di l sa. Ou k ap di l sa? Hum! Lè ou bezwen pou zanmi m ap kraze. Hum! M ap mouri pou sa. Ou pa anvi zanmi m? Ou pa zanmi m vre? Porque hermosas la camino de la muerte. Oh, ah, ale tou men. Se ta pawòl tou la. Bon jou. Alexandra, Alexandra sa. M pa konn. Di m non, e ou pa. Pa gen fanm tou razè menm. Kòman sa? Manzè pa gen bras menm? Pa gen lajan. Se sa fè, Dani li menm ap mete l la, yon ti bijou. Alexandra sa li menm. M ap kite l. Mwen mennen nan kay la la. Yon zanmi m? Oh waw, l ap kache m yon gwo sekrè. Ki zanmi sa? Yon zanmi. Yon zanmi? Dayè w konnen fi pa janm pa gen zanmi. Ah ok, men m wè zye w make lanmou. Pa di m s on zanmi fi, li plis sanble yon zanmi gason. W ap fè m ri, ebyen s on zanmi fi. Ale tou menm. M byen dakò pou Ryan ap kouri dèyè Naomi. M pral di nan, m pral di Ryan tou pou kouri dèyè Alexandra pou mwen tande. E konsa, depi ou fin manje. Men e pa sa non. Lè m pa ka viv sanl li pa tounen ankò. Ban m yon lòt jwè! Ah! Se sa ou ta ban m pawòl la. Ah! Banm plas lòt jwè a non. Chè koute la, mete non. Kòmsi m ta pale w mal la. Nou la. Sèkèy la tou la. Dezole. Ah bon, se konsa w te ye la? Cheri, se yon prank wi. Paske yon te konnen w t ap vin la epi li di konsa pou nou prepare yon ti jwe pou ou. Ah bon, w te serye nan sa w ap di m yo, w ap vin di m se yon jwèt? Sista, lè m te nan etap ou, m te nan yon etap foli, yon etap adolesan. M te toujou konn esplike gran frè nou an Alexandre tout sa k ap pase nèt jis pou l ka ban m yon konsèy. M ka fè menm bagay la tou. Freo, men fò w konnen, amitye w a Alexandre la pa menm jan amitye mwen avè w la. Dany, mwen k te ou m t ap esplike frè w tout sa k t ap pase yo. Ah Smiley, m dakò avè w. Dany, mwen menm ki fò. W ap refize konsèy mwen, pa vre? Pandansetan, yo te ka byen itil ou. M fè w ti chita la. Dany, se zanmi m ou ye, m ta renmen w fè yon bon chwa nan lavi. Jis koute gran frè w. Ok tande. Ou konnen m ta renmen wè Bonòm. Jis tande fò pou l ka ba w konsèy. Smiley pa zanmi, li pale avè w tande l! Ou pa menm bezwen tande mwen, mwen ki fè w la. M ap ba w konsèy, li ka ede w demen tou. Se pa lè w fin fè bagay la pou w regrèt non. Cheri, depi m di w se yon jwèt, se yon jwèt. Ou konnen mwen menm m p ap janm ba w manti. Ou pa fè m konfyans? Ah bon, ki konfyans ou te vle m fè w pandan w ap site non plizyè fanm? M ka konprann. Men site non plizyè fanm pa vle di se fanm mwen yo ye non. Mwen pa gen tan di w se yon jwe. Se jwèt n ap jwe. Kounye a la, nou prepare yon ti jwèt pou ou. Byenveni, welcome. Anplis ou konnen se sèl ou ke m genyen. Se ou ke m vle. Poukisa m dwe gen anpil fanm pandan ou menm ou sifi pou mwen? Kòman sa? Jan w ye a? Oh mon Dieu! W ap ban m chay pote. Kijan m ye? Cheri, w al wè ki kòman m p ap ba w manti. M gen yon sipriz pou ou. E la, ann ale. Ok Smith, moun m renmen an se Victor. Ou konnen kounya? Victor, Victor, Victor. M rekonèt plizyè Victor. Piga se sa k vòlè a non. Di m non Dani, èske se Victor k vòlè a? Li pa vòlè, li jis pa gen mwayen ekonomik. Wè la Dani, ou pa bezwen di m anyen ankò. M pa dakò, m pa dakò Victor sa menm. Wè la ou gentan di m se Victor k vòlè a. M pa dakò. Tan l pa gen respè pou mwen. Epi l kipè ankò wi. Ebyen Smith, sa pa vle bagay dwa wè wi. E vre Dani, ebyen mwen menm Smith, sou kadav mwen pou sa pa sou. Ebyen, men mwen la Dani, sitiyasyon an grav wi. Smiley, li ka grav pou li, men li pa grav pou mwen, dayè se rèv mwen. Smiley, ou ka vin konplis mwen? Konplis nan kisa? Pou kenbe sekrè pou mwen? Pou kenbe sekrè pou ou? E lè sa vin pi grav? Ebyen, e pa zanmi m ou ye? W ap sibi avè m. Sibi avè w? Kòman? An palan de sa, n al avè m kay Viktwa non. N ale. Men, ale m pral avè w, pa mete m nan zen. Ah! Ale. Bonswa Alexandra, kòman w ye? Mwen anfòm wi Ender, e ou menm? Ou konnen mwen la, mwen poze m. Tann 2 zèdtan m ap tann ou non. Ah, m konnen sa fò mal vre, eskize m wi, paske m te pase anba a, pou twouve moun m te bliye di w sa. Men m konnen sa p ap repwodui ankò. Ou konn pou ki rezon m rele w la? Bon, ou jis rele m, mwen m poko konnen. Konnen ou pral di m. Sa k fè mwen rele w la, m bezwen yon ti enfòmasyon nan men w. Ki jan de enfòmasyon konsa, Alessandra? Se pa grav non, konsènan de Victor. Ah bon? Enfòmasyon de Victor? Ok. M ta renmen konnen ki jan de enfòmasyon de Victor konsa. Ender, mwen konnen w se zanmi Victor, e m konnen ou okouran de relasyon mwen ak Victor. Wi, mwen se zanmi Victor. Okontrè, sa plis ke zanmi. Victor se frè m menm. Paske nou viv menm kote, nou dòmi ansanm, nou manje ansanm. Wi, mwen konnen tout sa. Tou dènyèman an, mwen te rive kay Victor a, te gen yon bagay ki te pase ki pa t rete m byen ditou. Bon, men Alexandra, m santi m lwen. Men se yon sèl bagay m bezwen konnen la. M ta renmen konnen de kisa w ap pale la. Paske. paske m lwen. Monchè Endel, mwen panse w ka plis okouran de sa ke mwen. Kòm se mwen ki te ba w randevou, kite m di w. Tou dènyèman an, mwen te soti kote Victor a, mwen te tande l t ap di anpil bagay negatif sou mwen, sa pa te rive m byen ditou. Hein! Alexandra, m pa kwè non. Paske jan Victor konn ap di m li renmen w, hein, m pa kwè l ap janm di bagay negatif de ou. Ou chonje lè m te fè nou sa a? Hein! M pa chonje paske Victor konn ap mete m chan jan l ap pale byen de ou a, menm mwen m konn krezi. Paske li di l renmen w anpil, ou se madan marye. Eh madan marye humm genlè nou tout se menm. Men Alessandra m konnen w pa kwè m. Kòm ou di nou tout se menm, kòm ou te envite m vin la, m pa ka rete, m gen pou m ale. Men si Victor pa di anyen mal de ou, m pa ka di w. M pa ka di l ap bay manti sou ou epoutan e pa vre. Ou konprann? Kòm m p ap rete, m kontan vizit la. Ebyen mwen m ale tou.